Kèt! Pa dòmi manke m non menn. Gen m fatige, m pa santi m nòmal non. Fò m fè yon vye. Cheri! Cheri! Wi cheri, men m ap vini. Oh, cheri, sa w gen la? Bon, sa w fè anndan menm? Ah, se travay m t ap fè anndan, m t ap fè yon ti siye anndan la. Ou fè pwòpte anndan menm, non? Ok, ou konnen mwen menm, m te la fatige depi m te sòti yon ti dòmi t ap pran m la la. Bon, m panse dòmi w ap dòmi, m t ap fin prepare anndan sa m te fè yon ti preparasyon pou ou. M te ka manje. Pa di m sòti w pral sòti la non. Wi, sòti m pral sòti, men m ap fè yon vire la. Sa vle di ou pa konn chita nan kay sa menm pou yon segonn menm ou menm? Ah cheri, ou konnen e gason, ou pa ka chita nan kay vre tou. Sa vle di ou, pandan w di sa, menm lè e gason, sa vle di ou pa ban m tan menm, menm lè w la yon ti moman w la, w ap deplase, sa vle di pandan lè m panse m ap pran yon ti bagay sa m konnen n ap vin pran yon ti plezi la, kounye a w gentan di m ou pral sòti. Pa gen pwoblèm. Cheri, lè kay la pa gen manje, li pa gen lòt bagay, sa k ap pase? Men cheri, tout bagay fèt pou jere, men le moman tan pa m nan tou fò w ka ban mwen tou. Ah, ou konnen, mennaj mwen menm. Anben ok cheri wap vini? Li pa rete non? Non m pa rete. Dakò cheri. Map tann ou hein. Ba kot le prince lan la. M wè dat sa misye poko pull up nan baz toujou men. M pral wè sa misye gen, m wè depi avan yè m pa wè misye. M pa janm wè misye menm. Wi, se kiyès? Wi, antre non! Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M byen. Le prince pa la silvouplè? Li pa la non, li fèk fè yon deplase la wi. Kèt jan m te bezwen misye. Oh oh. Mwen ma vin kote l yon lòt lè, m pa konnen. Ou ka fè yon ti antre wi. Antre? Ou ka fè yon ti antre vin chita, m panse l ap tounen talè paske li te di li pa tèlman rete. Ok, kòm m pa gen twòp bagay pou m fè, m ka fè yon ti tan. Ou kapab chita wi. Ok, mèsi. Bon, sa w t ap di la, w pa ka di m li pou li? Non, e pa bagay ki twò, e pa bagay ki twò enpòtan non. Men m te bezwen wè l pou m pale avè l. Gen kèk bagay nou te gen pou n reyalize. M panse ke w te ka kite nouvèl la menm paske w di w te yon ti jan bezwen l ijan. Non, sa pa twò, sa p ap twò deranje twòp. Li p ap fè twòp tan, li p ap pran anpil tan. Bon, pa vrèman non, paske li te fèk la, li te, li di m konsa ke l ap fè yon ti deplase, men m panse ke li p ap tèlman mize non, paske li pa tèlman lwen. Aprè sa, kòman w ye? W anfòm? Gen kèk jou m pa wè w wi. Sa pase? Nou la wi, n ap gade. N ap gade. Dèfwa lavi a pa vin jan w panse l la. Men w oblije pran l. Oh oh, sa ti la. E sa k fè w pa janm wè nou? Kòman madanm ou ye? Sa w ap fè kounye a? W ap fè pwogrè? Kòman madanm mwen? Ou te konnen m gen madanm? Kòman si m te konnen w te gen madanm nan? Wi, m pa gen anyen, m blanch. Kòman w fè blanch lan? Menm si l poze m, m ap swiv tout sa k ap pase. E pa ou menm ki t ap fè dife? Antouleka, m byen regrèt sa pou ou. M t ap gade, m t ap gade ale w nan de zanmi yo pandan. Bon, m te byen gon zye pou ou, men m te wè, kòm mwen pa t sou sa, genlè e Prince ki te sou sa. Prince pase pa laksyon, mwen, ou pa t sou sa. M panse nan moman sa yo, ou t ap nan kay sa la. M pa t sou sa. Ok, antouka, sa e pase li, bagay pase. Kisa w ap pale de bagay depase? Kounye a m ap pale de bagay prezan, kounye a w ap pale de bagay pase. Si l te pase, m pa t ap janm pale avè w non. Kounye a e prezan li. Paske ou wè kounye a ou gen yon moun nan vi w. Malerezman, n ap oblije efase. M konnen m gen moun nan, sa ka vle di menm santiman m gen pou ou a ka toujou la toujou. Ki bagay sa w ap pale la? De ki bagay w ap pale la? Oh! M ap degaje santiman m gen pou ou a kounye a w ap pale de bagay pase. Pa fè m bagay konsa monchè. Oh! Ou dwòl anpil. Non, pa di bagay dwòl. Imajine. Men se nou menm sa wi, m pa konprann ou. Sa pa vle di sa timoun nan gen pou ou, m pa kite l gache, m jis ap byen pale ansanm avè w. Sa pa. Ah, ok, ok, ok. Se konsa w di l, pa gen pwoblèm. Antouka, n ap toujou rete zanmi. N ap pran l kòm yon istwa. Yon istwa ki te si bèl. Sa sa vle di istwa? Nou toulède, malerezman, ke n pa t gentan fin li l. Yon lòt moun k ap li l. Se trè senp. M pa konprann sa. M pa konprann sa. Sa vle di, w ap konprann lè yon moun renmen yon moun? Ey, tande sa. W a sonje w marye avèk zanmi m deja. Kisa n ap pale? M konnen deja, e pa ou ki di m sa deja. Pa fè m bagay konsa, m konn sa w di m nan. Se ke mwen deklare ke mwen renmen w depi lontan sa ke m pa deja m pa t di w sa. Kòm m te wè Prince te bay, sa ka rive, santiman mwen toujou, m wè santiman toujou ap frape pou m jis ou m deklare w li. Ok, mete w nan pozisyon m. Kisa w t ap fè? Ou t ap reziye w. Mwen menm pa renmen m pa renmen w non, men m reziye m. Paske w gentan fè lawout a yon moun deja. E moun nan e zanmi m li ye, fò w konprann sa. Ki zanmi w ap pale m la? Sa Prince pral konnen? Prince pa chita nan kay la la. De kisa w ap pale m la? Men sonje menm si Prince pa konnen, gon kamera syèl k ap gade w. Gen bagay pou pa fè tou. Gen kama k ap vini. Jezi konn tout bagay, Jezi konn tout bagay pitit. Tande, wè gen kama k ap vini. Tout mal ou fè, w ap peye l nan menm tè w ap viv la. Sa vle di, fò w pa aprann detwi yon moun. Wè sa m pral fè a e detwi m ap detwi zanmi m. Fò m pa fè l. Touye w ap touye l? Wi, plis ke touye. Bon m touye l. Aay, touye l ouvè. M di w bon m te touye l. Ok, imajine w. Talè, tan touye w ap touye l la? Wi, imajine w, pa mwen ki ta. An, si ou renmen yon moun, se ke moun nan gentan gon moun deja, sa vle di ou vin touye moun nan poutèt sa. A kisa w touye l? Ok, imajine w, e pa mwen ki pa ta vle. On kreyati trè dope tankou w, ki kanpe devan m. Kòman w vle m pa ta fistre? Men sonje gon lim ant nou toulède. Sa p ap janm fèt. Fò w konn sa, mete sa nan tèt ou. Nou p ap janm ka ini ankò, paske w gentan ini deja. Mwen m ap oblije. Antoulèka monchè, sa m t ap di w la m gentan di w li deja. Mwen m deklare w, vle ou pa, m deklare w li. Paske mwen menm, m pa ka wè yon bagay k ap kraze kè m pou m wè moun nan pou m jis pa deklare bagay la. M jis di w li. Enben oke. Antouka, pa gen pwoblèm. M konn sa sèlman. M pa konn sa w konnen an non. M konnen w renmen m sèlman. Oke, m tande tout sa w di m yo. Men malerezman, Prince gentan zanmi m deja e jamè m pa fè yon bagay konsa tou. Antoulèka, m avèti w sa. M pa konn nenpòt lè w sou sa m toujou prè pou ou. Antoulèka, m wè l fè cho. M panse w ka, w ap bwè yon ti dlo oubyen yon ti bagay sa, m pa konn sa w ap bwè. Pa gen pwoblèm, wi. Mèt ale. Al pran pou ou? Wi, ale non. Ebyen ok la, pa gen pwoblèm. Malerezman, wi, li fè mizè. Ok, m pral wè si m pap pran misye. M konn sa m, ok, m konn sa m pral fè pou li. M konn sa m pral ranje kò m pou li. Kòm li di m l ap bwè, pa gen pwoblèm, m ap ba l bwè. Mesye Kobi, Mesye Kobi, men bagay la m t ap prepare pou ou. Mèsi anpil. Dakò, kòm m wè l fè cho, m on ti jan byen glase l pou w ka on ti jan distrè w bagay sa a, w konprann? Mèsi fanmi. Pa gen pwoblèm non. Ou konnen. Men m toujou di w sa, m toujou la pou ou, m pa pou ou menm. M toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans. Nenpòt jan. Nenpòt jan sa ye, m la. M toujou di w sa, nenpòt jan sa ye, m la pou ou. Ok. Mete sa nan tèt ou. Paske. Fò m ta di paske te bay mwen. Ki kote w pral ye a? Ou pap tann pou l di se ankò? Ah, dakò. Sa k ap pase la? Tèt mwen ki t ap fè m mal. Tèt w ap fè w mal? Wi. Oh oh. Ou pa t manje maten an? Bon, m te manje. tèt m ap fè mal. Oh. Ay, ay, ay. Sa ki la, mesye Kobe? Ah, m santi m yon ti jan dwòl, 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 dwòl. Kobe? Sa ki la? Pa gen. Sa ki la? M sot di w yon bagay talè a, ou poko di m anyen non. Ou asepte sa m te di w? Hein? Sa w genyen? Ou asepte sa m te di w? Ebyen, sa w panse? Se yon ti kòb mesye. Oh, sa w di m la? Oh, mesye oh. Lè m t ap di w sa, ou panse pou nou plezi a? Oh, shit! Oh! Sa ye la? Oh, cheri, sa w wè pa sa non? Oh, sa mwen wè pa sa? Ebyen ok. Oh, Koby, ou fè m sa menn. Ah, sa w wè pa sa monchè. Bon, men sa mwen wè pa sa. Bon, si Koby. E tèt mwen k ap fè m mal. Tèt ou ka fè w mal, m gen lopital isi a, tèt ou ka fè w mal la. Non, e kote w te vini monchè? Jan m fè w konfyans Koby menn. Ah monchè menn. Ah monchè. Jan m fè w konfyans chita non menn. Oh, ki kote w prale? Ah monchè oh. Jan m fè w konfyans epi e konsa w fè m Koby menn. Ah e pa sa monchè, e pa sa l ye. Ebyen ou pap janm fè sa ankò tande frè. Monchè. Oh poze monchè, poze. Byen jere bagay yo, ou konprann? Pou m pa nan cho la mwen menm. Mwen menm? Kote mwen menm m ka pran cho mwen menm? Ti kò m ye pou m ka pran ba. Manke bliye fè bagay la. M pa t gon bagay yon kote. Ah ok, m gen yon bagay. M pral wè si m pa bon sou li. E l ap vin pran pòz li, madan zanmi, madan sesi, m pral wè. Bagay sa te toujou la. M pral wè si m pa bon sou misye. Jodi, konnen pa rele non. Li wè m pa bon sou misye, konnen pa, m pa bezwen met anpil moun. M pral wè si m pa bon sou misye. Epi, se zanmi m nan wi. Toujou ap tann dodon an. Kijan m se Kobe inosan menm. Nèg la inosan menm. Nèg la inosan mwen menm. M pa viv avèk sikatris sa sou kè m vre menm. M pap kapab Kobe.